Non, c'est différent. C'est différent. Lè ou mande padon, e se pa pou san rezon, si Jezi Kris te konnen ke se yon sèl fwa mwen menm avèk ou t ap peche yn fwa pou tout, ebyen li te gen dwa pa pase tout soufrans sa yo l te pase a pou mwen an avèk ou. Li pase soufrans yo nan ki objektif? Se paske l konnen nan lòm mwen, nan lòm ou, w ap toujou ap fè erè. Nan lòm mwen, m kapab ap gade w la, m fè yon move panse de ou menm. Ebyen, ou konn ak kisa sa vin rive? Peche. Li vin dekouvri sou peche. E se pou rezon sa a, lè yon moun gen kouraj pou l padone, nou di ke li pa, se pa desann, se pa yon petitès ke l ye. Kòmsi se achte figi. Gen anpil moun ki tyen aske lè ou mande padon se achte figi. Legliz, se pa sa l ye ditou, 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 ditou. Lè ou mande padon se lè ou ofanse yon moun. Ofanse moun nan se pa lè ou ba l yon kout baton sèlman. Ofanse moun nan avèk yon pawòl, ou kapab ofanse l. E jodi a se youn nan bagay k ap fè ravaj legliz. Padon, li pa fèt vre. Dèfwa lè l fèt, li fèt nan bouch, andedan kè a rete menm jan. E si se konsa li ye vre, e se pa pou san rezon ki pèmèt ke n ap goumen, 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 n ap goumen. Se paske si legliz ta aksepte vre, mwen menm avèk ou, lè nou di, pandan nan mond sa a ap toujou gen pwoblèm, ap toujou gen ti difikilte, ap toujou gen mezantant. Toutotan mwen menm avèk ou nou pa ko monte anwo pou n al rejwi, pandan ke n sou tè sa a, n ap toujou jwenn ti difikilte prezante. Epi a chak fwa difikilte yo prezante, m pa ka kite difikilte an andedan m. Se pou m rele frè Nestor, men sa m te di de ou, sèvitè, mwen mande w padon. Se pou m rele Frè Jan, ebyen m ap di Frè Jan, mwen mande w padon pou tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay ki te fèt. E, lè w mande padon an vre, padon an, li ta dwe bon padon. Lòske l pa bon padon, ebyen, de jou an jou, lè w konnen andedan kè a li bon, epi li pral debouche avèk ou sou yon pakèt lòt maladi ki egziste. Le pardon peut être perçu comme un signe de la force pou moun ki konnen ke padon se petitès, loin de là. Se moun ki gen kouraj ki mande padon. Moun ki pa gen kouraj, li pap mande padon. Pou w gen kouraj, fòk Sentespri de Dye ap viv andedan w. Ebyen, depi ou pa diy pou mande padon, se paske ou san fòs. Depi w san fòs, enemi an ap viv nan lavi w. Nou di ke le pardon peut être perçu comme un signe de la force, de ta grandeur, une façon de transcender les émotions négatives et de choisir la paix, la tranquillité, la guérison du cœur. Je reprends. Le pardon peut être perçu comme un signe de la force et de ta grandeur. Une façon de transcender les émotions négatives et de choisir la paix. et la guérison du cœur. Depi ou pa gen kouraj pou padone, gade, a chak fwa ou mwen wè w, ebyen, m konnen m te deranje w, ou konnen, epi kè m fè, foup, li kontan. Ou konnen ak kisa sa pral debouche? Avèk maladi. Pi ba a, nou pral rive di w avèk ki maladi lè ou pa gen kouraj pou padone. Ou ak mari a ou pa gen kouraj pou padone l pou yon ti bagay li fè w. Ou ak madanm nan ou pa gen kouraj pou padone l. Dèfwa ou di l ou padone l vre, men chak enstan kisa w fè? Ou tchik! Ou lage l. Nou di ke padon se pa petitès lè yon moun gen kouraj pou mande padon. Se moun ki genyen fòs ki mande padon. Nou te wè 4 aspè ke nou pale w, ke n kapab konsidere. Li di ke se yon siy de la force. Le pardon c'est considéré comme un manquement, une faute ou une offense. Un manquement. Chak moun, si m ta di kilès moun la ki pa gen mankman? Yon moun ki pa gen mankman, leve men pou mwen. Yon moun ki pa fè erè, leve men pou mwen. Ebyen, ban m di w byen. Ou gen mankman, ou gen erè, ebyen, ou fè yon bagay avèk yon frè parèy ou, kilès ki wè w? Èske m konnen? Non. Kilès ki wè w? Bondye. Ebyen, lè Bondye wè w, ebyen, maten an la a, pou m vini, pandan ke m te fè sèvant Jean Pierre yon bagay, ebyen, maten an, pou m vini la a kounye a la a, pou m annik antre, ebyen, m p ap mande sèvant Jean Pierre padon, epi, oubyen tou, ebyen, pou m pral priye, m ap di, m ap dirije la, m ap preche, m ap bagay, m pa bezwen konnen, m pa bezwen mande Jean Pierre, sèvant Jean Pierre padon. Ça n'existe pas. E se pou rezon sa a, Dye konnen ke mwen menm avèk ou toutotan nou nan tè sa a, ap toujou gen ti pwoblèm nan madanm, nan pitit, nan mari, nan frè parèy ou. Dye l aksepte bay tèt li a la kwa. Li mouri. Ebyen a chak fwa m fè sa k pa bon an, ebyen kisa m dwe fè? Mwen dwe, avan ke m al devan Bondye, avan ke m al di l tout lòt bagay yo, premye sa m fè, m dwe mete ajenou pou m mande Bondye padon pou fot, pou sa m fè diran semèn nan. M te deranje w. M gen dwa pa ko al kote w. M di, m ap, m gen aksè. M dwe, avan ke m al di tout lòt bagay yo, Mwen dwe di, Bondye Papa ki nan syèl la, m mande w padon wi pou sa m te fè diran semèn. Dèfwa gen menm bagay, e pa yon moun ou fè l non. Ou konn fè l avèk pwòp tèt ou wi. Ebyen ou dwe mande Bondye padon pou sa. Se pou sa l mete padon. E sa n ap pale nan, e sa n ap pale nan pati emosyonèl la, avèk pwòp tèt pa w sèlman. Gen kèk bagay ou kapab fè lè w wè ou fin fè bagay la avèk emosyon konsa, epi